Ey zanmi m, sa k ap fèt? Maten an m rete m ap panse avè w epi m di nan sitiyasyon w ye a li pa nòmal pou se ou sa ap rive. Poukisa tout sakrifis ou fè pou li, malgre jan w toujou la pou konprann li, sa pa janm vo lapèn pou li. Ou pa janm jwenn resipwosite a nan men l. Dèfwa ou konn ekri l, li inyore mesaj ou, e aprè l p ap menm ba w yon rezon valab pou sa. Menm lè w bò kote l, ou pa janm pas tan l. E le pli souvan, lè jan de bagay sa yo prezante, menm lè w ta anvi pale avè l pou fè l santi sa k pa fè w byen, li pa janm anvi tande w. Li toujou gon fason pou l demake w. Ou aksepte soufri pandan w poko wè ke plas ou pa la. Ou pa imajine w gen yon lòt moun ki dèyè pòt la k ap tann ou sòti pou l pran w. Ou pa imajine w moun ki renmen w lan, l ap fè tout sakrifis pou ou san rezèv. Moun ki renmen w lan ka bliye tèt li pou ou. Moun ki renmen w lan p ap dòmi si l pa pale avèk ou. Moun ki renmen w lan, l ap toujou la pou ou, l ap toujou konprann ou. Moun ki renmen w lan, nenpòt sa w fè l, l ap toujou tolere w. M ap di w sa, retire kò w nan sa w ye a, debarase w de moun sa. Dayè w fè twòp sakrifis pou li. E se pa sa yo ki pral fè l renmen w jan w renmen l lan. Se pa sa yo ki pral fè l sakrifye l pou ou jan w ap sakrifye w pou li a. Si w gon miwa lakay ou, miwa sot tonbe l kraze. Èske w ap ka itilize l ankò pou gad tèt ou? Ou pral achte yon lòt. E menm jan pou relasyon an, a yon moman done, w ap rann kont ke ou p ap ka gad tèt ou atravè moun w ap pataje relasyon ansanm avèk li an. Se vre, santiman se yon bagay ki fò, men ou pa ka kite santiman sa mennen w al nenpòt kote. Fè tèt ou plezi, fè yon ti kanpe, fè yon. Gade zanmi m, m ba w garanti, otomatikman ou stop. Ou pa sakrifye w menm jan pou li ankò. Ou inyore mesaj li yo menm jan l konn inyore pa w yo. Ou pa bay tan w ankò nan relasyon an. L ap vin mande w poukisa. E lè sa a, ou pral gen tan devan w pou pale ak li, pou di l men sa w pa t renmen, men kòman w ta renmen ye avè l. E sesi, si moun sa te fèt pou ou, l ap chanje konpòtman l pou l viv avè w. Se ti konsèy sa m te pote pou ou jodi an. Abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di m kijan konsèy yo rive sou nou. Mèsi, a la pwochèn.